Dezyèm fwa ke m tande kanaval la. Anpil pawòl, anpil mesaj pase de nan kanaval sa a. M panse ke Roody fè sa l konn fè deja. Misye pase mesaj la. Mwen menm, m panse ke kanaval kounye a vin tounen yon kote moun al fè manifestasyon, se pa yon kote moun al pran plezi, paske tout kanaval se mizè, se ensekirite, se grangou, se sante, se tout bagay sa yo, ke se tout bagay moun ap mande chak jou yo, se yo menm mesye yo pran pou yo mete nan kanaval, ki vin fè kanaval la pèdi plezi a, pèdi, lè w al nan kanaval ou anvi al enjoy ou a. M panse ke kanaval yo, m pa di ke mesye yo pa ta met yon ti bagay pou pale de mizè, pou pale de pwoblèm peyi a, men li twòp. M panse li twòp. Li vin yon ti jan, tout nèg di menm bagay yo, se, oh, granmèt. M pa wè plezi a. M pa wè l. Roody, m renmen w anpil, men m pa wè plezi nan kanaval ou a. M pa wè l. M ka di w sa, m pa wè kote m pral pran plezi m ladann nan, paske si m nan mizè, si m gen pwoblèm, w ap m al pran plezi m Channmas, se w ap repete menm pwoblèm m konnen k genyen yo, lè m rive lakay mwen, m p ap ka jwenn manje, m p ap ka jwenn kouran, m p ap ka, w ap retire feeling plezi m nan. Tout, e pa Roody sèlman. Tout kanaval ki sòti yo se menm pawòl la, mizè, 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 mizè. Ey, kot plezi a? Kote bote kanaval la? Se sa, m toujou di sa, lè m di sa, gen moun ki pa kontan, men kanaval la manke bote, mesye. Nou pa vann peyi a, nou just plen mizè peyi a twòp nan kanaval, se pa sa kanaval ye. Nou panse ke jodi a, pandan nou fè 11 mwa, 11 mwa nou te gen chans pou n plenyen de pwoblèm sa yo. Nou te gen chans pou n ede kòm lidè, mennen pèp la nan lari a. Mande sa ansanm avè yo. Chèche konn pwoblèm yo, chèche kot, al kote nou ka jere pwoblèm yo. Men mesye, nan kanaval, nou kraze feeling nan twòp. Nou kraze feeling nan. M panse nou kraze l. Nou pa wè plezi a, nou pa wè kote n ap vann peyi a nan kanaval. Kanaval se sa l ye, vann lakay ou, vann kilti lakay ou, vann bote kanaval la. Sa a nou pa genyen l nan kanaval ane sa a. Nèg yo menm pwoblèm nan. Pwoblèm blakawout, ensekirite. Bon, si w ap vann ensekirite nan kanaval, kòman w vle mwen menm k ap viv Miami pou m achte yon tikè pou m al nan kanaval? Ou deja di m, ou ban m mesaj la, ou di m pa gen sekirite, ou vle pou m vin nan kanaval. Sa w di m la, sa w di m la menm? Atis, atis yo, sa nou di moun dyaspora a, lè nou ap di konsa ke gen mizè, gen blakawout, gen tout pwoblèm sa yo, gen, sa w di dyaspora? Ou di dyaspora chita lakay li. Epi nou bezwen touris vin lakay nou. Se mesaj sa a nou voye ba yo. Se nou menm menm ki blo peyi a. Nou blo peyi a. Nou pa ka plenyen mizè, ensekirite nan kanaval twòp. Nou di touris la ret lakay li, paske nou di pa gen kouran, nou di pa gen dlo, pa gen, kòman m te ka di sa, pa gen sekirite ki ap kidnape moun. Se nou k di yo nan mizik nou yo. Ou pa ka vle pou m al Ayiti, pou m al nan kanaval. Ou deja di m kon bagay yo ye deja. Men si w t ap vann lakay, si w t ap di, men kote k bon nan Pòtoprens lan, men kote k bon nan Okay la, men kote k bon nan Jakmèl la. M pa oblije al nan kanaval Pòtoprens, m ka al kanaval Jakmèl. Vann Jakmèl nan kanaval ou a. Ann, li lè pou n kòmanse. Nou fè kanaval yo chak ane menm bagay la. Vin plenyen nan zòrèy moun ensekirite, pwoblèm sa yo. Nou konnen yo deja. Ayisyen konnen yo deja. Nou pa anvi tande yo ankò. Kòm atis, ou pa fè travay la. Ou te gen anpil tan pou te fè sa a, ou pa fè l. Poukisa e nan kanaval ou vin fè l? Kote plezi a ye a, kote bote peyi a dwe vann nan, se la ou vin fè l. Poukisa? Kisa l pote pou nou? Ou panse gouvènman jodi a a pral tande a, li deja konnen se chak kanaval nèg sa yo pral di menm bagay yo. Chak kanaval, tout nèg di menm bagay la. Ou panse gouvènman an tande w? Ki aksyon nou fè? Kisa nou fè? Ki aksyon kòm atis, kòm moun ki gen yon jenès k ap gade yo, ki aksyon nou fè mesye? Se pa fè kanaval la senpleman. Ki aksyon nou mennen dèyè nou? Ann serye mesye. M panse ke mwen menm m tande l twòp. Tout kanaval m tande se menm pawòl yo, se menm bagay yo. Li vin on ti jan raz, li vin on ti jan dekouraje moun. Gen anpil moun ki pa enterese ak kanaval paske menm bagay la nou di. Pa gen nèg ki fè yon bagay diferan ladann. Pa gon nèg ki fè yon bagay diferan. Ann vann, ann vann kanaval la. Nou ka vann li. Se pa la pou n ap vin plenyen mizè nou. Se pa la, se pa nan kanaval. Se pa nan kanaval. Ann serye mesye. Li raz. M pa konnen. Se sa m panse mwen l raz. M wè kanaval yo raz. M pa pale de kanaval Roody Roodboy m sot jwe a non. Tout kanaval yo. Se menm bagay la nan yo di. Menm bagay la. Yo di menm bagay la.